This is freaky. Mèt la pa la, bon m al mande pwofesè nan sizyèm ane a lè misye. Bonswa elèv. Bonswa. Pwofesè sizyèm ane a pa la? Non, l pa la, non, deyò a. Ok, mèsi. Sa m ap fè, m pral mande direksyon pèmisyon. Ok. Bonswa direktè. Sa k pase? Anfòm wi. Yeah, ki pwoblèm? Ah, pwoblèm mwen gen la, se paske pwofesè mwayen 1 an pa la, kounya la, m al nan sizyèm ane a, m al mande pèmisyon, m pa wè okenn pwofesè. Kounya m chwazi vin mande nan direksyon an, m konnen si m vin mande la, m ka jwenn kanmenm. Men, ki pwoblèm ou genyen menm egzak? Ah, yon ti pwoblèm mwen genyen, m ap rive de yon bagay devan lari a la pou m ka gentan tounen, silvouplè direktè. Men, atansyon dezòd paske. Non, mwen pa nan dezòd direktè. Ou pale m de lari. Non, m pa m pral achte yon ji. Yon ji? Wi, m pa nan bagay dezòd. Men, dat yo sone antre, poukisa ou pa tou achte ji a depi deyò? Non, sa k fè m pa t achte ji an, se paske kòb la potko nan men m direktè. Se vre? Wi. Men talè a la, manman m pot kòb la ban mwen. M fè w konfyans wi. Oh, 100% direktè mwen. Ou wè mwen m pa nan dezòd mwen. Kwè se jèn gason tankou m pou m ta nan fè dezòd direktè. Anben, dakò, pa gen pwoblèm. Ale vit. Ok, dirèk pa m. Mèsi anpil, wi papa m. Kounya m tounen. Mèt, mesye, e maten m leve la menm, poko wè anyen non, e sa k gen nan pòch mwen la, li pa pase non pou pita. M kòmanse bat kat la la menm. M konnen m pa ka pa jwenn yon moun ki vin jwe avè m jodi a pou m kase kou l klè. M kòmanse rale kat mwen menm. Sa e 9. M fè yon koze toujou. Bon, m ap tann nèg yo vin la, lè nèg yo vini menm. M kòmanse jwe avè yo la patnè, m pral kale yo paske pa gen nèg ki ka bat mwen nan pati sa yo patnè. Gen la menm frè, apa sèl ou k nan baz la, kot rès nèg yo? Ah, m poze la depi maten men m pa wè non. Pèmisyon m mande la pou m vin la, m konnen aza sa la tout lè. Sa k gen menm? M mèt chita, sistèm ba nou la. E jwe m vin jwe. Pèmisyon m mande la, m mande direktè a pèmisyon la. M pa menm gen pwofesè menm. Kout 10 dola, kout 10 dola, ann ale. Chita, chita. Kòm nèg yo pa vini maten an. Oh oh, gad valè biyè misye. Men m pa m tou voye m lekòl ak kòb. Sa k gen menm? Bon m pa koupe ou kouri. Oh! Yo pa kat ou frè. Oh oh. Mwen e kòb, m kòb mal ou vin fè sou mwen an. Ah, ou pa bezwen monchè, ou pa bezwen pran mwen. Koupe, n ale. Ah, ou koupe. Ok. Ale, ale. 100 goud. M chache grenn pa m nan. Oh oh! M gen yon patnè, m gen yon. Ok, ou gen 100 goud ladan l. M gen 100 goud patnè, m met sa la sou ou konnen m pa ka kite l pran w. Li pa ka pran m. Non monchè, oh! E ladan l ou genyen, frè. M genyen ladan monchè, e 100 goud m genyen, ou pa wè kobo rete. Gen la kat ou, gen lè w mare kat la tou sou mwen la. Non monchè, m pa ka mare kat la monchè. Kòb fèt nan di, frè. Ah! Kòb la fèt nan di men e pa la papa depi nan jwèt li ye la li pa di papa. Wè misye kòmanse ap Non men nèg yo gen rezon pa vini an ki an fè sèl ou Rès mwen rès mwen rès rès mwen tout rès mwen. Oh oh m moutre w. Men ni frè m. Ou pa ka gen m ankò monchè banm kòb mwen monchè. Gade e lekòl yo voye w ou vin chita nan baz avè m vin jwe. Ah monchè. M pa ka pèdi konsa. Men kenbe valiz mwen menm. Ou konbyen kòb? 50 dola sou li. Ah papa m pa ta m pa ta ba ou non menn. Ah monchè ban mwen monchè menn. Si m pa oh. Men men. Yeah. Ann ale. N ap jwe ankò? Wi oh. M pa ta renmen tire valiz mwen. Oh. Gade kote ou nou elèv yo monchè. E wè te wè m la ban m met kòb mwen. Wal di direktè ekil sa. Yo. Se pa fò papa. Men. Pou konbyen, pou konbyen, pou konbyen? 20 dola. 20 dola. Ba moto. M gen yon patnè. M gen yon. Ok, m ret 30 dola. Ou ret 30 dola? Wi. Ban m mete l pi pre m papa. Paske. Pa gen, ou pa fè yon bat kat la menm, menn. Ap rale mouchwa, men, jwe, jwe, koupe, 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 koupe. Dirèk. Pase. Poze, bon pwoblèm? Te on elèv fè misyon. Bon, wi, m ba on elèv fè misyon deyò, sa k pase? Oh, aza mwen ap jwe. Machin kraze, oh. Aza? Sa mwen deyò la m pa ka pale. Kòman aza, elèv la fè misyon? Aza, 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 aza kisa? Aza, bat. Jwe kat, jwe domino? Jwe kat. Oh, anben m ap tann elèv la vini, pa gen pwoblèm. Chè patnè, m pa nan jwe avè w ankò patnè, mwen banm met kat mwen nan pòch mwen frè. Chè. Sa k pou di m se bon parèy jwe? Men menm dirèk, e lekòl yo voye m wi dirèk, m pa nan jwe bagay sa non dirèk. Bagay serye menm? Wi. Nan men bon, m ap tann elèv la vini, pa gen danje. Ok dirèk. Lekòl li vini, on elèv a kawo, pa vre? Wi. Ok, lekòl li vini, epi se aza l vin jwe, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Dakò? Wi. Kenbe konsa. Wi. Dakò. M pa lwen menn, m pa ka voye machin pou m al lakay mwen non menn. Menm ke w pa lwen papa, mwen menm. Men ban m 15 goud non menn pou m ta peye machin. E bò lari a m chita pou m brase, e ho lekòl. Y ap mete m deyò, ou pral lakay li vre menn. Direktè a vodè pa w papa, e frè m. Kokorat menn. M degaje w papa, m pral bay timoun mwen manje patnè, m degaje. M ale frè. Gade kisa nan aza, gade kisa aza mete m mesye, ou voye m lekòl kounye a la m ale nan jwe aza. Nèg la pran li valiz mwen. Li gen yon kòb la e m pral byen lwen, m pa menm gen kòb machin. Sa m ap fè lè m rive lakay mwen la? Oh, jan manman m mechan. Monchè, elèv la sòti nan klas li, li vin mande m pèmisyon, m ba l pèmisyon, li pa fè ni de ni twa, li di m manman l voye kòb pou li, li pral achte yon bagay deyò an, epi pou l di m se aza li pral jwe. Monchè, paran l pa ka pran yon desizyon final avè l, mwen menm, sèten lekòl la l ap ban mwen. Paske mwen menm m pa ka kenbe yon bagay konsa, pou m ap bay elèv rekreyasyon, epi tou pou l pral jwe aza. Kòman sa? Sa sa vle di? Kot sa sòti? M ap tann li vin la. M gentan tounen ti. E sa mwen, m wè w gentan tounen wi. Pou dat ou ale a, ou tounen vrèman vre wi. Men kot valiz ou? Oh, valiz mwen nan sal la wi. Valiz ou nan sal la. Bon, ou mande m pèmisyon sot nan lari, se kounye a w ap rantre, kounye a w ap di m valiz ou nan sal la. Kot valiz ou? M te gentan nan sal la deja. Al pran valiz la pou mwen, kote l? Gon elèv ki sot rapòte m ke li pase, li jwenn ou se nan aza w ale pandan w mande l pèmisyon. Aza direktè, wi aza, wi aza, gade. Mwen kenbe elèv sa. E, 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 gade, m pa nan sa. Gade, al dèyè paran w. Al dèyè paran w. Oh, direktè. Al dèyè paran w. Vin pase nan. Al dèyè paran w, al dèyè paran w, al dèyè paran w. Pa men Pòtoprens li. Twòp pale. Al dèyè paran w. E pa de sa ale, sou do machin li. Monchè, al dèyè paran w. Li pran akselerasyon, li pa gen tan non. Ou pa gen konsyans, ou konnen yo sou do machin, epi tou nòmalman, ou vin lekòl se aza w ale. Ale, al dèyè paran w. Al dèyè. Kot tu a? Se ti w antre la a, mesye. Al dèyè paran w. Sa m pral fè la, direktè? Al dèyè paran w, mande. Vit. Pa bon mwen non, direktè. Monchè, al dèyè paran w. Sa k gen la dirèk pa m? Monchè nou anfòm wi, sa k pase menm? Bon, m anfòm wi, bon, e m gen elèv mwen an la, li vin chèche m lakay mwen, bon, m pa konn sa k pase. Ou se papa misye, pa vre? A wi. Mwen kwè ke. Yon ti ap bay sou mwen, papa. Hey, fèmen bouch ou, mesye! Ok, talè, talè, poze. M gade m wè w s on òm ekstrèmman ospitalye, men m pa kwè ke ou ka gon pitit de preferans pou l nan nivo sa. Ok, men kisa l fè menm, kisa? Bon, li vin lekòl nòmalman, epi li pa fè ni de ni twa. Pa vre non, papa. Hey, fèmen bouch ou, mesye! Talè. Li mande m pèmisyon, epi pandan li mande m pèmisyon, epi gon lòt elèv k ap ki te deyò a k ap rantre, e ki ap sot nan rekreyasyon, epi l pase, li di m se aza misye ap jwe. Aza? Wi, aza, ya. Pitit pa m nan? Wi, aza. Wi, aza. Oh! M pa konnen elevasyon ba li a, kòman li ye. Men de preferans, aza. Men la, ou te wè mache. Wi, aza. Kiyès ki di w sa, men la? On elèv di m aza. Li rayi w? Li rayi w? Ok, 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 ok. Monchè. Men definitif, ki desizyon w menm? Monchè, kounye a la se ou menm. Mwen menm gen di m se bal de patnè nan lekòl la. Papa, ou konnen, depi lakay la, ou konnen m konn nan bagay. Bon, e, non, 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 non. Non, si direktè a deja di konsa w ap jwe aza anndan lekòl la. Se mwen pa t wè l non. Non, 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 non. Li pa t wè m non. Monchè, fèmen bouch ou. Ok, ok, ok. M ba, ok, m ba w dènyè chans paske m wè w se yon lòt moun. A wi. Lè w rive lakay ou fè lekòl li. Dakò. Men la sèl choz misye ap tape. Bon, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bon, si te konsa. Bon, mèsi paske pou konpreyansyon dirèk pa m nan. Bon, ki bò baton an ye menm? Ok. Ebyen, dirèk pa m. Bon, e pa gen pwoblèm. Youn nan bagay ke m konnen, mwen menm lè m voye w lekòl la, se pou